mwen konnen ni, e kolaboratris nou nan Zenith ki pral fè yon ti pale de jounalis la. Ann ale rapidman. Misye te fè yon bèl repòtaj lè Ti Je te mouri a. Misye te fè yon bèl repòtaj. Yon repòtaj avèk videyo. Misye se yon bon jounalis. E m panse ke sa vrèman fè m tris. E sa fè m pèdi, m ap onèt avè w, m pèdi tout bon sans mwen, paske l te kapab nenpòt nan nou la, ki ta pral lakay nou, epi sa te ka rive nou, l te kapab nenpòt nan nou. Ou konprann, se vrèman grav e m panse ke bon, lè a chanje, e done yo vire, e la, sa vle di pèsonn moun pa, pèsonn moun pa epanye, jwèt la santi di la. Jounal la bon ti bagay. Ann ale, Luni, kòman sa ye? Wi, mèt Morin, bonswa. Elia, bonswa. Bonswa tout oditè, oditris Zenith yo. E èske m kapab di nou byen nan jan bagay yo ye la, m pa ka di nou byen, paske se yon zanmi ki mouri a. Se pa sèlman yon jounalis, se pa sèlman yon konfrè, se yon frè ki mouri a. Men m t ap tande, m pale avèk de moun ki ap travay nan medya kote y ap travay la. Se konfime, Petion resevwa bal Pòtay, donk bon se yon moun kouraj, yo toujou nan live wap wè RSF toujou ap fèt yo slogan se rèd depi w branche di w rèd wap swiv RSF, donk se li menm ki vin avè l, donk la kòm yon bon konbatan mèt Morin, donk li resevwa bal la, donk li mouri Masisi Pòtay, donk yo bat plizyè bal, m panse ke m tap tande Jackie Israël Jackie Cantave bon an lam tou sou Karayib talè a ki tap bay detay de dènye emisyon yo sot fè talè la, se emisyon rele Ti Bat Bouch, e yo toujou analize konjonkti lan, e pa pli ta ke apremidi a l te live, pa pli ta ke maten an, pandan m nan palman an, Petion rele m, dayè depi m nan lari m se sèl jounalis RSF toujou rele, toujou di bon, li nou ap travay nan RSF e nan Zenith, Rony konnen p ap gen pwoblèm avè nou. Depi gen yon bagay k ap pase yo rele m yo verifye l, donk li rele m pou l mande m kijan palman an ye, èske m ka ba yo yon briefing, m ap ba yo blag, m di pa gen senatè, pa gen depite pou asanble nasyonal la, se jounalis avèk ajan yo ki yo menm sèlman prezan, n ap pale la de polis parlemantè yo, donk se dènye pale malerezman m te gen avèk Petion ki bon. E nan peyi a byen sur ki t ap fè yon travay bon vrèman apresye. M panse mèt nou n ap eseye m pral eseye gade si m kapab fè yon konferans ant Jacky oubyen Yvener paske se moun m kapab di m gen dwa konn zanmi an men moun k ap travay nan menm medya ansanm avèk li yon dènye emisyon m panse ap gen plis pou yo di mèt Morin m pral eseye. Wi ou mèt konekte, ou mèt konekte li, ou mèt fè apèl la. E fò m pale avèk Robenson wi aprè midi a. Robenson radio. Non men se la nou pral konprann ke vrèman Luni pral se Luni la hein Christole. Christole Prophète. Pran nou pran Christole. Christole Prophète kòman w ye? Alo Christole E fè kontak ak Christole se sur se Christole mentnan de RCH ki vision 2000 hein rele li e bon mesye ou konn sa k pase e sa k fè ou wè Rony Colin majistra e kwadèboukè a pdg radyo sa ou wè l debake nan studio Zenith avèk tout batanklan li Rony Colin gon li gon flè li gon pou an kreyòl k ap bat li lè yo te di ke Y ap vin la sou Zenith la e pa rans li ye. M pa konn si w konprann. Nòmalman, paske ou wè, e kote ou wè Petion, yo asasine Petion an. E fò ti tann miray. Yo fèk aprann mwen la tou ke e Jovenel ap prepare pou atake Boutilye. Wè. Ok? Ok. Yo fèk aprann mwen ke Jovenel ap pran ekip a Jovenel, mesaj la sot nan palè. Y ap pran direksyon pou ale kraze materyèl sètèn radyo nan Boutilye. Ann ale. Se Christole. Alo Christole. Mèt Morin, sa va? Sa va. Mèt Morin. Wi, ou an dirèk Christole. Bon, tou dabò, m ap felisite ekip Radyo Tele Zenith lan. Mwen panse ke travay n ap fè a li enpòtan, men tou, nan nivo ke bagay la santi di la, se laprès ki. Alo? Wi, n ap tande w wi, Christole, ann ale. Ok, nan espas omwen yon mwa, gen plizyè atak ki fèt kont jounalis. E m panse ke nan tout peyi kote ke demokrasi ap renye, jounalis yo gen dwa e pou yo fè egzèsis travay yo. Li pa nòmal pou ke yon jounalis pran machin, pran, m ta kab di moto, a pye riske vi l nan lari a, nenpòt bagay ka pase pou y ap atake l. Donk yon jounalis se tankou yon moun k ap travay nan, m ta kab di sou tab nasyonal, yon jounalis se yon moun k ap travay nan Lakwa Wouj, donk l ap fè yon travay de pati li. Donk avan ke bagay la rive la, gen televizyon nasyonal, gen plizyè atak ki fèt kont televizyon nasyonal, anyen pa di. Mentnan, y ap idantifye jounalis yo a yon seri de sektè, kòmsi ki bagay. M panse ke bagay la rive pran yon lòt pozisyon. M kòm jounalis, m kwè ke fòk otorite ki konsène yo, yo menm yo di yon mo. Mentnan, jounalis RSF la, Radyo San Fil la k mouri an, depi byen avan, depi vè zòn 7 è, mwen aprann gen jounalis Radyo Ibo, m p ap site non yo, gen jounalis RCA Radio ki oblije tounen lakay yo. Lè ou rive nan zòn Channmas la, notaman bò Le Plaza, yo di yo ke tounen lakay nou paske nou p ap kapab evakye ak pèsonn nou. Aktyèlman, gen jounalis k ap dòmi nan radyo paske bagay la santi di. Men kèlkeswa nenpòt lè li jounalis la ka vakye ak okipasyon. Li pa nòmal pou ke de moun ki ap fè pase revandikasyon yo si machin radyo a, m ta kab di moto, idantifye klèman se jounalis, moun nan rale bat li di se jounalis, nou pa kapab ap bloke l. Sa k pase la, li grav. Depi byen avan 5 è de laprèmidi, yo enfòme m avèk tout rezèv o kondisyonèl ke nèg a nèl yo ta ap opere bò teyat la. Jounalis ki ret Kafou pa kapab travèse bò teyat la pou rantre lakay yo. Malerezman, se konfrè nou nan RSF ki viktim. Men, bagay la ka rive la, mesye. Se jounalis yo k ap bay, k ap ban nou espas pou n pale. Li pa posib, mesye dam. Li pa posib otorite konsène yo. Donk, sa pli grav a zafè nou. Men zafè nou, non, non, men jounalis yo, fò n pwoteje yo. Nou pa kapab kòmsi ban nou pèmisyon, pèmèt nou le liks, n ap atake jounalis. Sa pa fè sans. Si radyo pa egziste, mesaj nou p ap pase. Jounalis pa gen pou pran pati pri, pou di li kont li pou. Men fòk nou pèmèt li fè travay la. Mwen, m panse ke jan bagay la rive la, fòk jounalis yo fè travay yo a tout enkyetid. Donk se mesaj sa ke m vle lanse, li pa nòmal, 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 je répète, il n'est pas normal pou ke n ap atake de jounalis k ap fè travay yo nan jan bagay la ye la pou n ap atake yo. Tanpri mesye, pran men nou. An se mesaj sa ke m vle lanse. Mèsi Christol, n ap refè kontak a Luni pou nou ka pale avèk Christol Prophète. Non, nèg yo te vin touye w tou wi. Jedi dènye lè nèg yo pete bal sou mwen nan But Bwaye a. Erezman nou Letènèl dèzame pa janm kite nou epi dispozisyon nòmal te pran pou pèmèt ke nou soti a sa. Se di mentnan, kòman w konprann m viv yon bagay konsa nan kèlke jou, epi pou mwen Bondye sove lavi m, m pa mouri, se vre sa fè m mal gen lòt moun ki mouri, men pou nan kèlke jou pou nèg la tonbe konsa menn, se grav, yon nèg ki trè fòme, ki fè analiz ak anpil ekilib, mwen m se fanatik misye. Mwen se yon nèg m toujou tande, chak fwa m toujou pran l, menm lè m pa gen tan pran l nan machin mwen, m pran l sou telefòn mwen, se yon nèg m renmen tande anpil. Lè yon nèg konsa tonbe k ap fòme sosyete a, k ap bagay, li di anpil. Li di anpil. M panse ke jodi a, nou pa ka kite peyi a ale pi lwen ke sa. Nou pa ka kite peyi a ale pi lwen ke sa paske pa bliye nou wè sa yo te konn fèt, kòman moun yo fini, nou wè kòman bagay yo pase. Jodi a, m panse ke bagay sa pa ka fèt. Ki sans yon nèg pral gen avèk sa yo rele. Nan moman an, lapolis rive bò kadav misye. Se nan ri an plastik la. Nan zòn sa, e machin nan krible a bal, misye pase nan pòt la, l tonbe deyò. Non, petèt lè misye pran premye bal la, l ap eseye sove, kouri. Bagay konsa, sa vle di ki moral yon nèg gen jodi a la pou, paske sa k rive ak nenpòt moun. Misye krible ak bal. Bon, ou te ka pral lakay ou, mwen, nenpòt moun, kèlkeswa moun nan. Gade jodi a, Franck Lena manke mouri. Ou konprann, se, men mezanmi, bagay sa pa ka fèt, menn. Fò, vrèman, fò gen dispozisyon ki pran pou. Se jan Osner Jean Baptiste toujou di a, Lè enjenyè a mouri, l di e pa li menm, se yon mason k mouri. Mason di e pa li menm, se yon enjenyè k mouri. Lè mason tonbe, kòdonye a di e pa li menm. Paske jodi a fòk laprès pran fòm li, fòk laprès sispann. Men Luni ap rele l la, ban m pran Luni. Pran Luni. Luni. Wi. Jodi a, n ap pèmèt nou ke Jacques sou liy nan, nou pral pèmèt Jacques bay plis detay sou Pétion. Pa gen pwoblèm. Jackie Cantave. Alo? Wi, wi, Jackie. Ou an ond, ou anfòm, kòman nou ye? Ou imajine w kòman nou ye? Non, sa nou konnen l. E nèg yo tiye nanm pwojè ki te genyen an, ki se RSF. 12 se te kolòn vètebral pwojè a. 12 se te responsab sekirite e lojistik nan radyo RSF. 12 se moun ki te premye rive, se li ki te dènye ale. E nou sot gen, nou te dwe gen yon ti bat bouch aswè a antre 8 è e 10 è. Li eseye, li eseye fè l a 6 è pou pi bonè paske sitiyasyon lari a pa t bon. Mwen menm mwen te entèvni ladann pa telefòn. Emisyon an fini a 8 è epi 12 pran wout pou l al lakay li epi a wotè de Pòtay Leyogàn, nèg yo, nèg yo kraze pwojè a. Donk antanke konbatan, 12 pran bal e kontinye kouri machin nan pou l wè si l ka omwen rive lopital, zòn Matisan, petèt nan San Fwontyè. Malerezman, li pa gen tan rive. Mèt mwen, mwen pale a Jackie, mèt mwen, m pa kapab, mèt pale, mwen pran telefòn. E pou kounya, e Jackie, e lapolis, e ou mèt kenbe l nan mikwo la. E Jackie, w ap tande pou kounya lapolis, yo di m lapolis rive bò kote, bò kot kadav la. Yo, lapolis te nan zòn nan, se jisteman responsab komisarya ki konfime nou sa. Li gade nan badj la, li wè non Pétion Rosefil. Epi se li menm tou ki rele jij de pè. Donk ann atandan ke konsta legal yo fèt. Donk vwala, se sitiyasyon. M konnen se kè a tèt chaje, tout kòporasyon an tris. M p ap kenbe w twòp Jackie, e n ap gen pou n pale demen nan pwochèn edisyon espesyal ki sou peyi a nan Zenith. E kouraj e tout Zenith FM, Rony Colin ki ansanm avè nou nan studio a, PDG radyo a e la direksyon jeneral ke nou prezante, nou prezante senpati nou bay RSF e bay tout ekip la. Murat ap pwofite fè yon ti pale avè w. Jackie. Jackie. Mèsi bokou. Jackie. Wi, alo. Non, se Murat. E, Yeah, Murat, kòman nou ye? Frè m, se yon zanmi. Non sèlman Jackie se zanmi m de vyèy dat, men Pétion tou, depi 2004 mwen byen avè l. E depi nan Pòtay Leyogàn. Sètadi se yon kou di ke kòporasyon an pran la. E m pa gen yon mwa depi m pale a Pétion. Ok? E m panse ke sa yo, li trè di. E n pa gen mo aswè a sou zak kriminèl sa, sou asasina ke yo fè sou Pétion e nan peyi a la, nan Pòtay Leyogàn. Sa fè mal e sa tris e l frape. Dakò, Jackie. Mèsi bokou, Murray. Mèsi ankò. Mèsi, Jackie. Kenbe la, kouraj. Ok. Jodi a sove de justesse. Bon wi, m sove de justesse. Non m poko, paske moman an potko rive pou m pale. E m ap remèsye tout polisye plizyè komisarya ki t al chèche ki te fè raliman mennen Murat jis lakay li nan Kafou. E non yo t ap fizye l. Yo t ap fizye m paske 4 nèg ame ladan Montero a. Y ap kouri dèyè m depi Dèlma 31. Yo, wi, nou t ap tout se kadav, kadav nou t ap ye. E ke kote m al foure machin nan jodi a, bò chèk la, kote y ap lave machin yo, monchè, se bon pye n, Bondye, nou pèdi yo. Nou pèdi yo e mwen la e yo tap pran Lena tou avan ou sonje tout rele e ou k t voye m al dèyè Lena e mwen menm map kase tèt m al dèyè Lena. Chapo ak komisè la m pap site non ak dezyèm komisè la ki fè ki pran miray de pòtay mennen kafou chapo paske m pa vle mete yo nan pwoblèm e chapo avèk tout bakòp polis sa tout polisye ki te nan 2 bakòp. Ki pran miray mwen depi ayewopò kote li t al refijye l la kondwi l mennen. Mèt mwen m pral di w yon bagay nèg yo fè. M ap swiv Yvnè avèk jounalis ki tonbe jodi a. Nèg yo fè nèg yo pèt son nèg yo fè yon emisyon trè di, trè ekilibre. Men nèg yo ap pale yo moutre nan sitiyasyon peyi a li pa ka ret konsa. Pop aprè emisyon an misye tonbe. M fin fè yon emisyon menm avè w Morin. Nan demen, nèg al tire kout bal sou mwen. Ou menm y al tire kout bal sou ou tou. Mwen yo te tire depi nan jedi. Jodi a, Miray menm fin frape trè di, y al swiv ou. E pou konprann bagay la, nèg yo pa pran tan pou yo jwe a moun non menm. Se a la segond wi, oubyen nan kèk minit, yo chache retire souf ou wi. Sa di, èske w wè sa k pase la? Sa di, yo pa ba w tan pou w viv. Jodi a men ki kote nou twouve. Èske nou oblije mawon? Èske nou oblije fèmen Zenith? Èske lòt jounalis oblije pa pale? Non, pa konsa. Èske yo ka touye tout moun tou? Pèp la k pou pran responsabilite. M panse ke. E demen m pral wè kòman peyi a pral reve pa rapò a sa k rive jodi a. Mesye, nou konprann sa sa vle di. S on fason. E lanmò Petyon, li pa inosan. Konprann nan sa k gen la anndan palè k ap Jedi swa m anonse ke dimanch l ap fèt. Wi. Lè m kite la, m rive nan, m pa konn fè wout sa non, pase m toujou fè Site Solèy mwen, nan nwit lan. Ou konnen m renmen Site anpil. Yes. Lè m rive nan, kòman yo rele, But Bwaye? But Bwaye. Sa fin gen 6 moto ap fè rara. Fè m wè ekip solid, nou travay yo. Konprann, nou pa konn sa k fèt non, men nou travay yo. Te gen, yo te gen yon zoreken san plak tou. Tout moun jwenn aktivite. Epi, nan vandredi, nan maten, m jwenn yon, m resevwa yon mesaj. L di m, yèswa w chape. Ok? Ou chape yèswa. M ap rele telefòn sa, nimewo sa. Depi vandredi pou m ka di l mèsi paske l di m chape yèswa. Li pa janm pikòp. Elia pral nan menm vandredi nan demen maten vandredi. Elia pral manke chalè. Yo pral travay Elia tou. De justesse Letènèl te la, Elia sove dèzo. Jodi a. Jodi a, nan maten, Franklina t ap pwa de 3 ajan USGPN ki te vini an sipò avèk leur responsable de commandement, ki se Dimitri Herard. Epi, lè m mande Muraille, paske fò n di popilasyon deskripsyon, kòmsi kòman bagay la fèt. M di Muraille al rekipere Lena, paske w pi pre. Lè Muraille rive, 4 nèg ame nan machin san plak, nan Montero, di Muraille men aktivite pa w. Muraille oblije pran devan, pa gen nèg k ap vin kriye la non tande sèjan. Ok kounye a se mete grenn nan mouda w pou aktivite. Pou n goumen avèk Jovenel menn. Nou pa ka lage, lage la non. Kounye a la, se konsa kesyon an, chapo a la polis nasyonal. Wi, ki te al Ki lè m nik rele m di men sa k pase, yo di m bay deskripsyon nan ki pozisyon Muraille ye, plizyè inite de la polis, plizyè bakòp te gentan rive mennen Muraille al wè fanmi l. Pou lenstan Muraille peyi ap tande l. Li sen e sof. Pa gen jwèt la. Pa gen jwèt menm. Non. Yeah. Gen yon nouvo kadav ke voye ba nou la. Yon eleman ki ap antre lakay li, nou poko gen non l. Yo krible misye a bal, misye apèn te sot ap travay, te sot travay. Yo krible misye avèk bal. Misye apèn, misye ap benyen nan san la. E jan n tande e voice la fanmi voye pou nou la. Misye atè, misye apèn. Nèg yo, nèg yo detèmine pou yo bwè san. Se sa m sot ap di. Yo di m ke gen yon flòt, gen yon eskadwon lanmò ki lanse yon operasyon kounye a nan Kafou. Chèche, chèche yo. Nan Kafou, m pral gade e, e pa li, pa bon, e pa li bon. M pral mande avèk ekip ke m gen nan Kafou la pou yo enfòme m rapid. Ekip Kafou la enfòme m pou di m nan ki nivo, yo di m eskadwon lanmò Kafou la, li gen 22 zòm ladan l. 22 zòm, yo gen apèn 30 minit depi yo sòti. Yo loudman ame. Eskadwon Kafou la genyen 22 zòm ladan l ki pran lari la nan moman an. Men pou kounya, e jèn gason sa, nan rantre kote l kouche a la, misye bay tout san li te gen nan kò l, misye kouche atè. M panse ke Morin, sitiyasyon an, se sa n sot ap di dès le début, nou t ap di klè, mesye a dwe sispann bwè san moun. Misye gen devan l la minwi, fò l di sa l ap di a klè. Sinon, sitiyasyon an pral deteryore nan men l nèt, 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 nèt. Le président de la Commission des Affaires étrangères au Congrès des États-Unis, Eliot Engel, dit soutenir les demandes de justice et transparence du peuple haïtien contre la corruption. Il appelle à un dialogue pacifique pour adresser les préoccupations de la population nan tweet ke l fè. Prezidan komisyon afè etranjè nan Kongrè Etazini an, nan Kongrè ameriken an, Eliot Engel, li, misye fèk fè yon tweet sou kesyon sa. Sa vle di kesyon transparans, koripsyon an, Lèzetazini Damerik, Jovenel mèt detwonpe yo gason m, yo pa pral nan linye sa avè w depi se pou koripsyon, se pou zenglendo, ou nan lari. Pa bliye, anpil peyi dan lemond ap goumen la kont kòripsyon, yo pa wè dinozò 7 tèt la de bon èy. E jounen jodi a se krim l ap fè la, e lè aswè a la pou y asasine Pétion, yon jounalis, yon analis politik de RSF, sètadi li montre n ke misye ap pouse grif li tout bon vre pou l manje moun. E nou klè, e nou p ap bay legen. Nou p ap bay legen, sa yo nou wè yo deja. Nou tande yo deja. Nou wè krim sa yo. Sèlman nou mande mesye a demisyone pou pli ta pa pli tris. E se sa k fè nou bèl e byen prezan pou nou kapab kontinye lit lan. Piga pèsòn met nan tèt yo nou ka fayi la, nou ka dekouraje. Pa gen bagay sa a pyès. E sesi, nou klè, nou detèmine e nou fèm o pòs pou nou batay e pou nou derasine sistèm peze souse sa a ki mete pèp la ajenou. Se san l ap bwè, li lage eskadwon lanmò yo nan lari an, li fè nèg palè retouse plak yo pou manje moun. Genyen k san plak, sa k te gen plak yo rekase yo pou manje moun. Nou konprann jwèt la. Men sa yo tou, se pou entènasyonal mafya a kapab wè ke mesye sa a, mesye yo rele Jovelèd lan, se yon kriminèl notwa de gran chemen, se san l bwè sèlman. Kòm dyab li a rele Lengle sou basen san, li mèt bwè san. Men sèl sa n konnen, l ap rive yon kote la a, li p ap ka bwè san tout moun. Pa gen sa pyès. Ebyen nan sans sa, nou mande popilasyon an rete veyatif la e pa dòmi, paske eskadwon lanmò a mete moun ame, delege yo nan enteryè, e l delege yo nan palè nasyonal, li lage yo nan lari a, zo reken nan men yo, machin san plak, machin ki avèk plak rekase, nenpòt moun. Dayè, li lage yon operasyon ki soti anndan palè, chèche yo, chèche yo. Tande byen wi pèp ayisyen, operasyon misye lage a, chèche yo. Depi se moun misye estime ke k pap mache nan lojik li, k ap ba l pwoblèm nan moman an, ebyen li mande chèche yo. Nan sans sa, nou mande pèp ayisyen nan 4 kwen peyi a, du nord au sud, de l'est à l'ouest, leve kanpe, nou pap bay legen, nou di non. Nicolin, foto ou wè a ta sanble yon polisye yo fèk touye, misye nan ane 87. Nan ane 87? Misye yon jèn polisye. Yon jèn polisye yo fèk touye. Pa kont, sa k nan san lan. Sa k nan san lan. Eskadwon lanmò yo, yo pap bay legen. Nou menm tou, nou detèmine, nou gen fòs, nou gen jèvrin, nou gen enèji pou n avanse. Bondye lavi ap ban nou fòs pou n goumen kont mechan, kont farawon, kont dinozò 7 tèt sa. Nan sans sa, nou mande tout moun ki te kòmanse lit la, pa dekouraje menm lè w wè y ap vide san n atè, menm lè w wè l ap bwè san nou. Non! Nou pap fè bak. Nou di non si n fè bak. Ebyen peyi a mele avèk kriminèl sa. Nou gentan twò lwen nan mitan lanmè a nou pa ka fè bak ankò. Nou gentan dlo gentan antre nan kal bato a an avan. An avan pou le sen konba. M ap mande tout nèg pa gen plezantri la a. Si w te panse se te jwèt li te ye, misye pouse grif li. Bon se laprès l atake kounya. L ap atake moun ki nan opozisyon avè l, l ap atake moun ki pa dakò avè l. Nan sans sa a, nou di pèp ayisyen, krim sa yo, yo dwe frennen. Yo dwe frennen pou nou pa gen mòd pratik sa ankò. Nou batay anpil pou nou koupe fache ak pratik depi yon moun pale kont, pale, li pa pale an favè, ebyen fò w manje l. Ebyen nou di non. Aswè a, nou bèl e byen motive, jan Morin, Orès Morin la, Muraille la, tout ekip lan reponn prezan la, e pdg a pa lage n pou kò n la, nou mobilize e nou te di l, Morin te di l nan nouvèl la, ke gon ekip, ebyen, k ap soti nan Palè Nasyonal k ap erije yo vè Zenith. Nou konprann. Li lajman laj pou manje yon seri de moun. Men yo sible Zenith, men n ap di yo klè. Nou twoke kòn nou a gran baka, e pa ti mèt minwi sa a ki ka fè n pè. Ya mouri. E kounye a gen yon moun tou k fèk mouri nan ma woutyè 81. E nan Kafou. Nan Kafou. Ya. Se eskadwon lanmò a. Tout kadav sa yo atè la. Yes, se eskadwon lanmò a k ap frape. Nou sot di w ke gen plis kon ventèn moun e nan yon kòtèj tèt chaje e byen ame k ap siyone tout ri nèt nan Kafou. N ap mande avèk responsab sekirite nan zòn nan, ki se majistra Jude Edouard e komisè de polis la, pou yo pran responsabilite yo, pou asire responsabilite yo nan sitiyasyon sa a k ap devlope nan Kafou aswè a. E gen yon moun ki mouri la a nan Mawotyè 85, 81, gen youn ki mouri tou nan Mawotyè 85. Se 2 moun. Youn mouri nan 81, youn mouri nan 85. Se 2 moun e gen yon polisye ki ta sanble mouri nan wane 87. Sa fè 3 moun ki atè nan ti moman sa la nan Kafou. Majistra Jude Edouard, pran responsablite w, paske se ou menm ki responsab sekirite moun nan vil nan Kafou, nan komin Kafou. Ann ale rapidman, majistra Rony Roulin pase wè nou an siy de solidarite pou l di Morin take care, nou pa gen pwoblèm, pou l di Miray relax, e anpil deplwaman fèt, bout Rony rive, bout Rony pa t isi, men l vini, paske, bon, li wè l gen rezon vre. M di l pa vini, men sanble li konn kòman batay la ka vin santi di. Rony kite Etazini. Rony pa t ap lage n pou kò n nan konba. Rony pa t ap lage n pou kò n. PDG. Majistra Rony, kòman sa ye? Nou salye w Mèt Morin, nou salye Miray, nou salye tout jounalis ki fè pati ekip Zenith lan. E nou salye tout pèp ayisyen an, nou salye tout oditè e oditris Radyo Tele Zenith. E aswè a, an n di tankou jan w te di deja Mèt Morin, tout moun konnen m te m pa t anfòm. Men mwen menm pa rapò avèk pwoblèm nou konnen lè pa egzanp gen yon seri de batay lè Zenith ap antre ladan l, ki difikilte k genyen sitou avèk jounalis Zenith yo. Nou menm nou konnen prezans nou t ap enpòtan anpil. Paske poukisa nou di sa prezans nou t ap enpòtan anpil? E mwen se majistra, lalwa pèmèt lè ou menm ou se majistra, ou se prezidan konsèy sekirite komin ou an. Ou dwe tout moun ki nan komin ou an sekirite. E sitou jounalis Zenith yo, mwen dwe yo sekirite tou nan komin nan. Se sa k fè tou, jodi a nou pèmèt nou pe eseye pale avèk popilasyon Kwadèboukè a, sitou moun k ap viv lan Bon Repo, nou pèmèt kite wout lan lib, pa fè barikad, pa bare. Men sof ke, si gen de moun ki pa gen respè pou lavi moun, ki pa respekte vi moun, e pa rapò avèk pouvwa yo bay, e yo bay pouvwa plis enpòtans pase lavi moun, men nou menm, nou bay lavi enpòtans, paske nou konnen san lavi, pa gen anyen ou kapab fè. A chak moman gen yon moun ki tonbe, se yon tèt yon fanmi ki tonbe. Jodi a nou pa di nou bay enpòtans avèk lavi pa nou sèlman, nou bay enpòtans tou avèk moun ke nou menm n ap bay sekirite nan komin nou an. E nou bay enpòtans tou avèk lavi jounalis nou yo. Se vre m gen dwa gen yon radyo, men se pa mwen menm ki pral pale lan radyo a kòm jounalis. Morin enpòtan pou mwen, Jòj enpòtan pou mwen, Miray enpòtan pou mwen, Osnèl Jan Batis enpòtan pou mwen, Elia enpòtan pou mwen, e Lini enpòtan pou mwen, Senton enpòtan pou mwen, tout moun ki fè pati ekip Zenith lan, yo tout enpòtan pou mwen, paske ekout lan, Se vre m fè yon radyo, men se pa mwen k pral pale lan radyo a. E zanmi sa ki tonbe aswè wè m di w Petyon se yon zanmi l ye pou mwen, li fè pati de près ayisyèn nan. Nou konnen se yon kou di l ye tou pou près lan e se yon kou di l ye pou fanmi Petyon. Li se yon kou di pou kolaboratè l konn ap abitye kolabore ansanm avèk yo. Se vre, Gon bagay nou kapab di jodi a nou gon prezidan ki pa respekte lavi moun. Pouvwa se pouvwa k monte lan tèt li. Nou te toujou di sa. Prezidan sa son sansi li ye. Se yon dyab li ye, li p ap janm sispann vale san. Toutotan gen moun k ap mouri anndan peyi a, li santi l pi alèz. Li oblije ame yon seri de moun anndan peyi a pou kapab kreye ensekirite, pou moun pè fè manifestasyon. Li wè malgre moun li ame yo, sa pa enpeche pèp la sòti pou l al fè manifestasyon. Jodi a l al mete yon seri de moun k ap tiye pèp sa ki enpeche pèp la e pran lari. E nou toujou di l, vwa pèp la se vwa Bondye. Vwa pèp la se vwa Bondye. E lè Bondye vle pa gen anyen l vle li p ap fè. Pa gen anyen k kapab monte sou wout Bondye pou enpeche Bondye lè l ap pran desizyon l lan. E nou tout gen pou n pase pa lamò. Nou tout gen pou l pase pa lamò. Men, malè avèk ou menm ki vèse san bay sou tè sa, paske a chak moman ou vèse yon san, tè sa pa bwè l, san rete kaye sou tè a. Mwen menm mwen di mwen la jodi a, m tou vle, m te di w sa mèt Morin, mwen konnen enpòtans mwen, prezans mwen t ap trè enpòtan, paske mwen m te oblije fè prezan, ni pou m sipòte batay pèp ayisyen ap mennen pou l mande jistis pou plis de 4 milya de dola ki depanse e pa menm genyen sa yo rele yon ponp dlo ki konstwi anndan peyi a pou n ta di gen yon travay ki fèt pou ta kapab pwouve 4 milya, plis de 4 milya de dola sa a kòman l depanse anndan peyi a. Sèl mal pèp ayisyen an fèt, fè se paske l ap mande jistis pou 4 milya, plis de 4 milya de dola ki pase anndan peyi sa a. E jodi a sa pèp la merite, li merite lamò. Sa jounalis yo merite, yo merite lamò. Men jodi a m kapab di w, ou kapab tiye, ou p ap ka janm touye 13 milyon dabitan ki genyen nan peyi sa a. Ou kapab tiye wi, men ou p ap janm ka fin detwi 13 milyon an. M toujou di mesye Jovenel sa, jodi a la a, se pa tout moun ou kapab jwenn k ap pale an favè w. Se pa tout moun ou kapab peye ki pou pale an favè w. Gen de moun ki p ap aksepte pou l pale an favè w. Gen de moun ki chwazi pou l kanpe bò kote pèp la, pou l fè pase mesaj pèp la, pou l pale de pwoblèm pèp la. M gen enpresyon se sa ki enpòtan. M p ap pale twòp paske ou konnen sante a pa fin anfòm tankou m te di w Mèt Morin. Lè m ap pale m on ti jan ap toufe. Sa vle di ke mwen menm mwen di ke m lan peyi a, mwen lan Bon Repo, mwen lan komin nan, mwen lan radyo a. E m pa ta swete pou yon cheve lan tèt jounalis Zenith rache lan moman sa a, li p ap bon pou Jovenel, li p ap bon pou Jovenel, paske li p ap janm ka sispann fin peye si tout fwa ta gen yon cheve lan tèt jounalis Zenith gen pwoblèm anndan peyi sa a. Mèsi, mwen remèsye pèp ayisyen an ki te prete m zòrèy yo pou yo te kapab aksepte tande nou. Nou lan peyi a, nou ap bay sipò nou avèk tout pwoblèm pèp sa ap pase jodi a. N ap sispann pale, n ap sispann sipòte pèp sa lè yo ta di nou Jovenel pa lan peyi a l bay demisyon l epi l mete tèt li disponib pou l al reponn kesyon lajistis. Mèsi bokou tout oditè oditris Zenith FM. Men si gon evantyèl manifestasyon, jan nou te gen enfòmasyon an, nou te di pèp la sa rete seriz sou gato a, èske nou ka rejwenn yon lòt Rony Colin ki te drene, ki te mennen plizyè milye de moun dèyè l nan manifestasyon fevriye?